Ok, jan w kapab wè la, kliyan an pral blo cheve natirèl li, 100% natirèl, ok? N ap swiv. E nou kapab wè m divize cheve a. Se pwosesis mwen fè pou cheve a. Tout sa e pwosesis, etap pa etap. Al final, men rezilta cheve natirèl la. San pèmanant, kliyan pa gen pèmanant nan cheve li, se 100% cheve natirèl pa l ke mwen blo pou li. Kliyan te vrèman satisfè de travay lan, ou kapab wè li kontan, ok? Kliyan kontan, li satisfè de rezilta ke mwen te pote pou li a. Ok? Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, please, n ap jwenn anpil, anpil, anpil bagay sou chanèl la. Nou p ap bouke jwenn, ok, mes amours? Abòne, abòne, like and subscribe, mes amours. Pa bliye.